Bonjour, bonsoir, salut, salut à vous. Donc, j'espère que vous allez bien. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou ke mwen espere ke nou ap renmen. Donk, de kisa videyo an pral pale? M ap gen pou m prezante nou mwen menm, kiyès mwen ye, e pale nou enpe de chanèl mwen an. An nou rantre nan manman koze a. Non pa m se Alisha, mwen se yon Ayisyèn, m ap viv o Brezil, sa fè 5 an e kèk mwa. Mwen nan fakilte m ap etidye administrasyon piblik e politik piblik. Mwen ap viv nan sid Brezil, nan yon vil ki rele Foz do Iguaçu. E vil sa fè fwontyè avèk 2 peyi, bagay ke w pa ta ka imajine, ke mwen deja vizite. 2 peyi sa yo ki se Arjantin e Paragwe. Nan yon pwochen videyo m ap gen pou m poste pou nou, m ap montre nou eksperyans sa ki se 2 peyi sa yo, ki se 2 peyi diferan, 2 kilti diferant. Donk, kisa chanèl YouTube mwen an pral pale? Chanèl YouTube mwen an pral pale de mwen menm, de vi pa m, e l ap pale de vil kote ke m ap viv la. Paske m ap viv nan yon vil touristik, ki chaje lye touristik, e ki gen divèsite. Anpil manje, anpil lang, anpil lòt lang, anpil manje, anpil kilti, e anpil otèl, anpil restoran. Donk, gen restoran italyen, arab, japonè. Donk, ke m ap fè nou viv eksperyans sa yo nan yon pwochen videyo ke m gen pou m poste, ki ka pa petèt kounya. E chanèl mwen an, mwen pwomèt nou ke m ap poste videyo sou li, yon videyo pa semèn. Byen ke m konnen l ap difisil, donk m ap fè tout sa ki depann de mwen pou mwen poste yon videyo pa semèn. Donk, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, donk mwen envite w pou fè sa. Pataje l ansanm avèk zanmi w, ansanm avèk fanmi w. Kòmante, di èske w te renmen videyo sa. Di m kisa w ta renmen m pale de pwochen videyo a. Donk, an nou fè wout la ansanm. Mwen garanti w ke w p ap regrèt. Bye!